Pale, poukisa Izo ba w kòb la? M te di mwen sible. Pale pi fò. M te di mwen sible, m pa ka mache. Lè fini m ansent, m pa gen kòb pou m achte bagay pou bebe. Kounya li te rele m, li di m vin bò Redanmtè. Pale pi fò, pale pi fò. Li di m vin bò Redanmtè, l ap voye yon mesye vin dèyè m. Kounya li voye mesye a vin dèyè m, kounya l ban m kòb la, li di pou m okipe tèt mwen, pou m achte bagay pou timoun nan. Kiyès ki ba w kòb la menm? Izo? Hein? Wi. Kiyès ki ba ou l? Izo. Ok. Sa vle di ou gen bon relasyon ak Izo? Ou gen bon relasyon avèk Izo? Wi, m gen nimewo li. Kòman w fè kite anba? Pandan yo pa vle moun kite anba. Non, m pa te anba non. Bon, men èske misye te. Anndan, nan katriyèm ri plis, men e pa yo k ap dirije l. Kiyès k ap dirije l? Se nèg Pilat ki ap dirije katriyèm ri plis. Kounya yo te vin fè alye, yo te nan gè, yo vin fè alye, kounya yo vin gen yon de sòti nan katriyèm ri plis la. Kounya ti chave. Oh mezanmi. Leve tèt ou, leve tèt ou. Madan gang mwen mezanmi. Pale, poukisa Izo ba w kòb la? M te di mwen sible. Pale pi fò. M te di mwen sible, m pa ka mache. Lè fini m ansent, m pa gen kòb pou m achte bagay pou bebe. Kounya li te rele m, li di m vin bò Redanmtè. Pale pi fò, pale pi fò. Li di m vin bò Redanmtè, l ap voye yon mesye vin dèyè m. Kounya li voye mesye a vin dèyè m, kounya l ban m kòb la, li di pou m okipe tèt mwen, pou m achte bagay pou timoun nan. Kiyès ki ba w kòb la menm? Izo? Hein? Wi. Kiyès ki ba ou l? Izo. Ok. Sa vle di ou gen bon relasyon ak Izo? Ou gen bon relasyon avèk Izo? Wi, m gen nimewo li. Kòman w fè kite anba? Pandan yo pa vle moun kite anba. Non, m pa te anba non. Bon, men èske misye te. Anndan, nan katriyèm ri plis, men e pa yo k ap dirije l. Kiyès k ap dirije l? Se nèg Pilat ki ap dirije katriyèm ri plis. Kounya yo te vin fè alye, yo te nan gè, yo vin fè alye, kounya yo vin gen yon de sòti nan katriyèm ri plis la. Kounya ti chave. Oh mezanmi. Leve tèt ou, leve tèt ou. Madan gang mwen mezanmi. Sa se manzè wi kap di li di Izo li sible bagay sa yo e ou wè ansent lan maltrete manzè, manzè vin pèdi koulè waw ala fi woz papa ya se manzè wè lèl te konn ap enjoy li ak medam yo mesye yo konprann nan li te tap fè krèy men jounen jodi a wap kriye oran wap kriye ou pa konnen Eklezyas di sa yon tan pou chak choz. Lestomak ou klere ata tou papa. Bon bagay. Kenbe la sem. Mesye dam kòman nou ye? A wi Jodi a nou pote yon bòn nouvèl pou ou. Wi sa son bòn nouvèl. Zanmi m, pèp nan Nip la li pap dòmi. Yo rive mete lapat sou yon pakèt moun ki t ap travèse sou yon ti bato, ebyen, yo genlè t ap travèse nan zòn Nip lan, ebyen moun yo te rive poze lapat sou yo. Se kiyès moun sa yo ye kounye a? Moun sa yo, yo tout nèt se nèg 5 segond, fanm 5 segond. Demwazèl sa a ou sot tande k ap eksplike a la a, k ap di ke li te rele Izo, li te di Izo li sible, epi Izo te di l vin jwenn li, e tèl kote, e bagay sa yo, m ap voye yon moun pote kòb ba ou pou w pran swen tèt ou ansanm avèk bebe a. Li te di Izo ke l ansent. Alò, èske w panse yon fanm, yon fanm ki pa gen relasyon, ki pa gen tatou sou po w, konprann, ki pa gen tatou sou po w, w ap gade manzè, avan l ansent lan, avèk moman l ansent lan, w ap wè se de moun. Sa vle di, manzè t ap byen mennen nan baz 5 segond, ansent lan vin ap maltrete manzè. Sa vle di, manzè ta pral mete yon ti Izo atè. Manman manzè kounye a pran kriye, li pa nan gang. E poutan, daprè sa ke nou jwenn kòm enfòmasyon, manman manzè, se li k toujou ap voye zong Izo klere konsa. Se li k toujou ap netwaye zong Izo. Konprann? E, kidonk, e, bofi li. Demwazèl sa a, avan ke l vin ansent sa a, pou l jan l ye a la a, se te yon moun, lè solèy la poko leve nan granm maten, depi manzè parèt tèt li deyò, fò ta wè ke solèy leve. Tèlman manzè t ap limen, l t ap klere. Ebyen, se yonn nan okazyon tou, manzè gen kòb nan men l, manzè ap byen viv, manzè fè tatou sou de tete l, li fè tatou nan do l, li pa t panse si sa te ka rive kote l ye jodi a la. Ebyen, w ap gade, w ap wè plizyè nan mesye sa yo la, n ap montre w foto yo la, tout se nèg 5 segond lapolis mete men sou yo nan bato a ki t ap travèse nan zòn Nip lan. Sa vle di nan moman m ap pale ansanm avèk ou a la, baz 5 segond lan, li pran yon gwo kou. Manzè pa bezwen di, wi m gen nimewo l wi, pale klè, di bagay la jan l ye a. Dja m se madanm Izo. M se madanm Izo, pitit la se pou Izo l ye. Pale! Pale! Paske ou t ap viv avè l. Ou pa t bezwen ret lakay li non. Li pa t ret lakay Izo. Sa w te bezwen ret lakay li fè? Li pa gen madanm lakay li? Li gen madanm lakay li. Ou menm ou vin bwase, ou pran yon pitit pou li, dayè l gen lajan, ou rele l, ou di w sible, rapid li reponn. Bon, se pa tout gason non. E pa tout gason kounye a nan tan di sa w ap rele, w ap annik di w sible, k ap rele w vin pran lajan, k ap di w al pran swen tèt ou, pran swen pitit, li ba w lajan. Tout kòb sa yo n ap gade a la mesye dam, se kòb moun yo te gen nan men yo pandan se tan y ap pati a. Yo gen zam, pil telefòn e pil lajan goud e dola. E dola nan men yo, e ba yo, men yo, men nèg yo.